Yon moun di m byen, kijan w ka fè pran nan sa a pou pa pou konnen? Ou mèt te sou, ou te fou, ou t anraje, ou t anba kleren, w ap pran ladan l. S on sèl fason. Si w te gentan konnen kisa bèt a kòn nan ye, m pa konnen se bèt a kòn nan tou. On sèl jan si w te gentan konn s on gason. Tankou m gentan konn s on gason, oke. Si m pa t konnen, m s on lòt nasyon oubyen l s on lòt nasyon, m kwaze l, chòdi yo, ou rive sou mwen, san m al avè w, m anvi pann ou, m anvi ba w kle kou, m anvi kase rèl do w wi. Ou konprann? M anvi manje w wi. Kwa m t ap rive sou ou wi. Ou konprann? So m anvi ti tèks cheri, so m anvi fè dlo kò w benyen kò w, ou gentan pa m. So, kòman w pral fè konnen? On sèl jan k pou sove w wi. Kòm m gon abitid depi lè m nan jèn gason m, depi lè m nan ti jèn fanm mwen, depi lè m fèk ap renmen, anvan m kraze w, m toujou gon prensip avan m fè lanmou, pandan m ap fè lanmou avè w, m ba w on dwèt. M pa di w pa non. Depi w fè, oubyen w rale kò w, m di w, sa w gen la chòdi? Bon, e afè w li ye, e sant afè w, w ap rale kò w, zo nen w ap kase, hum, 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 sa k ap pase? Si m pa fè l konsa, pandan m ap pran lang avè w, m mete vizaj la pa dèyè kou w, epi m pase l nan nen m. E m pran sant lan bad, so chòdi, ou pou kò w. Kounya la, tès sa a, ou ka tou itilize l pou jan de masisi sa yo. Ou pouse l dwèt la, depi dwèt la pa antre, w ap konnen, w ap jwenn a de boul grenn nan oubyen w ap jwenn a bagay la ki djanm. Epi ou tou demare l anndan. Se nan otèl oubyen nan chanm ou ye, tou demare l, plen kalòt, paske s on scam li ye. Li pa ka ba w polis èvèjan paske ou pa t gentan di m ou se masisi. Ou pa t gentan di m ou s on trans, ou pa t gentan di m sa w ye, m ap demare w a kalòt, m ap fè dyòl ou fè on pakèt sòs pat tomat.